Se bagay pou kriye, se ri m oblije ri bagay sa. Tout bon, m oblije ri. Kyèt mesye. Pou ki rezon? Pou ki rezon? M pa wè pou ki rezon menm. Bagay la pote m nan kè menn. Bagay la manje m, se manje l ap manje m anndan menn. Bagay la ban m pwoblèm. Tèt mwen fè m mal. M pa t janm panse se yon bagay konsa te ka rive. Antanke nwa ak nwa, nou pa ka viv ansanm menn. M jis soti deyò a epi m kontre ak yon chen nwa menn. Chen an leve kouri. Antanke nwa ak nwa. Gwo chen nwa, bèl chen nwa, nou te ka viv ansanm men, menm kote li wè m, li leve kouri. Sa vle di youn pè lòt. Se kòmsi youn ap trayi lòt. Men, bèl chen nwa, nou te ka viv ansanm. M pa wè rezon. M konnen m s on nwa m ye. Li menm s on nwa li ye tou. Mesye, m pa wè kisa m ta fè avèk bagay sa non. Bagay la domine m, bagay la vrèman domine m menm. Antanke nwa ak nwa. Chen an jis wè m, pap! Li wè se mwen, li leve kouri. Li wè se mwen, a li wè se yon nwa m ye. Poukisa? Poukisa? A m pa wè pou ki rezon. Antouka, bagay yo se konsa yo ye. Youn ap trayi lòt, men yon chen nwa konsa, mwen ak chen an nou te ka viv ansanm. Nou te ka viv ansanm. M pa wè poukisa. Nou se de nwa nou ye, de chen nwa. No, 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 no.